Èske Ayisyen ka fè eskal nan peyi Meksik san viza? Sa a se kesyon mwen vin reponn pou ou jodi a. Si ou ta renmen konn repons lan, enben rete nan videyo a paske mwen pral ba w repons lan. Bonjou tout moun, mwen se Alexandre Diné. Ebyen, mwen pote yon lòt videyo pou ou jodi a. Jan mwen toujou renmen fè l, mwen pote yon videyo kote mwen pral reponn yon kesyon pou nou. Avan m reponn kesyon an, m ap pran ti tan sa a pou m remèsye w ou menm ki toujou pataje videyo m yo, ou menm ki toujou kite yon like pou mwen, ou menm ki abòne pou ka ankouraje m, eben mwen di w mèsi, mèsi anpil. Kesyon nou pou jodi a se, èske Ayisyen ka fè eskal nan peyi Meksik san viza? Repons lan se non. Yon Ayisyen pa ka fè eskal nan peyi Meksik san viza. Si w vle fè eskal nan peyi Meksik, enben, ou bezwen yon viza. Fò m di nou ke Meksik li menm, li pa genyen viza tranzit. Si w ap fè eskal, donk, se pa rete w pral rete nan peyi a, se jis pase w ap pase pandan ou prale nan yon lòt peyi. Se sa eskal la sinifi, tranzit. Donk, koneksyon. Donk, w ap fè eskal, ou pa prale o Meksik egzakteman. Ou prale yon lòt kote, men w ap pase nan peyi Meksik. W ap jis pase nan yon èpòt ki nan peyi Meksik. Èske w bezwen yon viza pou fè eskal o Meksik? Repons lan se wi, paske ou pa ka fè eskal nan peyi Meksik san viza. Malgre ou pa pral rete Meksik, se pase w ap pase nan èpòt la, paske se nan yon lòt peyi ke w prale, enben, ou bezwen yon viza pou fè eskal nan peyi Meksik. Fò m di nou ke Meksik li menm, li pa genyen viza tranzit, enben, si w ap fè eskal nan peyi Meksik, w ap bezwen yon viza touris. Paske Meksik li menm, se a viza touris la li vle pou fè eskal, paske l pa gon viza tranzit ke l bay. Sa vle di, ou menm k ap gade videyo sa a la, si ou ta renmen ale, ann di, nan peyi Brezil, oubyen ou ta renmen ale, ann di, nan peyi Kolonbi, epi ou gon vòl kote w ap fè eskal nan peyi Meksik, enben, ou gen bezwen yon viza pou fè eskal nan peyi Meksik. Alò, jan m di a, viza sa a, se p ap yon viza tranzit. Li ta dwe yon viza tranzit, men l p ap yon viza tranzit paske Meksik li menm, li pa bay viza tranzit. Meksik pa gen viza tranzit. Donk, tout viza pou fè eskal nan peyi Meksik, se viza touris la. Sa vle di, si ou gon vòl kote w ap fè eskal Meksik, enben, ou oblije al mande yon viza touris peyi Meksik. Malgre se eskal w ap fè, sa k fè sa, paske Meksik li menm, li pa genyen viza tranzit. Li pa bay viza tranzit paske li pa gen yon viza tranzit. Donk, si w ap fè eskal, se viza touris Meksik la pou w mande, malgre se eskal w ap fè. Anpil lòt peyi, si w ap fè eskal nan yo, ou mande yon viza tranzit, paske se eskal w ap fè. Men Meksik li menm, li pa gen viza tranzit, li pa bay viza tranzit, menm si se eskal w ap fè, se yon viza touris pou w mande, jan m di a. Antouka, nou gen enfòmasyon an, nou pa ka fè eskal nan peyi Meksik san viza, e viza sa a p ap yon viza tranzit, se yon viza touris pou w mande pou w ka fè eskal, paske Meksik li menm, li pa gen viza tranzit. E jan m di a, moun ki pa konprann tranzit oubyen eskal, enben, eskal oubyen tranzit, se menm bagay, oubyen koneksyon. Se jis w ap pase nan yon èpòt nan peyi Meksik, epi w ap ale nan yon lòt peyi. Destinasyon final ou, se p ap Meksik, se yon lòt peyi, men ou jis ap pase nan èpòt nan peyi Meksik, pandan ou prale nan yon lòt peyi. E nou pa ka fè eskal san yon viza, jan m di a, Meksik pa pèmèt li. E viza sa p ap yon viza tranzit, se yon viza touris pou nou mande, paske Meksik pa gen viza tranzit, li pa bay viza tranzit. Kit se tranzit, enben, ou oblije mande yon viza touris, jan mwen di a. Antouka, si ou gen dout, ou gen lòt kesyon, poze kesyon. Si gen yon videyo ke ou ta renmen m fè, e pa gen pwoblèm, kòmante, fè m konnen. Si w gen kesyon, pa ezite poze yo, paske m la pou m reponn tout kesyon pou nou. Depi m gen enfòmasyon an, jan m di a, m ap pataje l avè nou, m p ap kenbe l pou kò m. Kounye a la, ou konnen ke Meksik li menm, se yon peyi kote nou pa ka fè skal san viza e pa gen viza tranzit. Si w pral fè skal nan peyi Meksik, se yon viza touris pou w mande. Ou konnen enfòmasyon an. Antouka, rann mwen sèvis la, abòne ak chèn nan si w poko abòne pou w ka ankouraje m, paske mwen toujou pote anpil videyo sou afè imigrasyon, sou afè viza, sou afè vwayaj, sou anpil bagay, mwen toujou pote videyo pou nou. Si w vle ankouraje m, abòne epi pataje videyo yo, enben mwen remèsye w ou menm ki toujou pataje videyo m yo, mwen remèsye w. Ki kite yon like, mwen remèsye w ki avè m. Antouka, mèsi, mèsi anpil. E mwen prale, e si w gen kesyon, kite yo, jan m di a. Mwen se Alexandre Diné, m te kontan pase la pou m reponn kesyon sa a pou ou. E m ap ba ou randevou demen si Dye ve pou yon lòt videyo, kote m ap vin reponn yon lòt kesyon pou ou. Babay tout moun, mwen renmen nou anpil.